Koukou tout bèl moun mwen yo, depi nou tande vwa sa nou wè kiyès ki la ansanm avèk nou. Jodi a nou ka remake ki manje m pote pou nou. Mwen pote diri kole pwa djous ansanm avèk sòs lanbi. Ok, se manje sa mwen pote pou nou jodi a. Nou ka remake jan manje a byen prezante, lanbi a byen kuit. E nou pral gade kòman preparasyon an te ye, ok. La se lanbi mwen te kòmanse netwaye, ok. Nou ka remake lanbi a blan nan manje a, men la li ak po. Mwen te kale lanbi a. Mwen pa t ni bat lanbi a jan anpil moun konn fè, pase yon seri de bagay sou li, men mwen te kale li ansanm avèk kouto. Mwen te asire mwen kouto mwen byen file, epi pou mwen retire po ki sou lanbi a, ok. Jan nou ka remake se konsa mwen ap kale lanbi a, ok. Mwen ap rale li, nou wè jan po a leve, li pa leve ansanm avèk chè lanbi an, ok. E mwen leve li tou dousman, de fason aske pou chè lanbi a pa sòti, ok. Te gen plizyè lanbi, kidonk sa se kòmanse m te kòmanse netwaye li. N ap kontinye la, n ap kontinye retire po, nou ka remake, wè, po a soti, sèlman po a ki soti, chè lanbi a pa soti, ok. N ap kontinye, n ap kontinye travay, retire, kale lanbi nou. Lè nou fin kale, nou pral retire ti tèt nwa sa yo ki nan lanbi a, ok. Pou lanbi a rete tou blan, ok, tou blan, paske nou menm nou renmen lè lanbi nou blan. Nou pa renmen lè, m pa fin renmen l avèk po a, m renmen l blan paske se konsa m te konn manje l lakay mwen. M pa manje lanbi avèk po. M pa konnen, yon lè m a fè eksperyans lan, men pou kounye a m pa ko manje lanbi avèk po, ok. An nou swiv kòman sa ye. La n ap kontinye pwosesis lan, ya nou wè, sa mwen fin netwaye yo, mwen te gentan mete yo nan bòl, mete zoranj si sou yo, paske nou konnen nou p ap lave lanbi ak sitwon, nou lave l pito avèk zoranj si pou li pa di, pou li ka kuit rapid. Ok, la, nou te prèske fini ansanm avèk lanbi a, pou nou te mete, lave li, mete li bouyi, e lè nou ta pral mete li bouyi, nou konnen nou p ap mete l bouyi, n ap avèk asid, n ap mete l bouyi avèk yon ti lay, nou mete yon ti pèsi, nou te mete yon ti ten, bagay sa yo, nou mete yon ti jiwòf bouyi ladan l jis pou plis gou, ok. La, sa se dènye pati lanbi a. Apre sa nou fini, nou pral montre w diri an ansanm avèk pwosesis lanbi a. La nou ta pral mete lanbi an bouyi. La l te kòmanse kuit. Jan m te di nou an, mwen pa mete l bouyi avèk anyen. Epi dlo sa, se avè l m pral fè sòs lan. Dlo lanbi a. La, se mwen menm ansanm avèk nyès mwen an ki t ap fè manje. Nou t ap fè diri ansanm, nou t ap fin fè rès bagay yo ansanm. Ok, la, l ap mete lwil pou nou al fè diri kole an. Nou te fè diri kole a pwa djous lan avèk anpil pwa, paske mwen renmen diri kole avèk anpil pwa. M pa renmen diri kole avèk ti pwa. M renmen lè l, tankou lè m manje diri an, m santi pwa anba dan mwen, ok? E pwa djous se bagay ke mwen renmen, nou konnen bagay ki gou. La, mwen te mete 2 sachè pou nou te fè diri an. Nou te gen envite tou, nou te fè anpil manje jodi an. An nou swiv kòman preparasyon an te ye ansanm avèk li, ok? Paske li te plis fokis nan fè manje an. Mwen menm m t ap fè lòt aktivite. M te la tou, men m t ap fè lòt aktivite, ok? Men se li ki t ap fè tout preparasyon. Wow, manje a te vrèman bon, manje a te vrèman gou. Se! Manje a vrèman bon. La nou t ap mete magi dyondyon ladan li. Nou te mete 2 sèlman paske nou pa manje magi. Nan kay la nou pa manje magi, men nou te vle met magi dyondyon ladan l kanmenm. Nou te mete 2 sèlman pou kantite diri n ap fè a. Nou te ka mete plis paske magi isi yo, mwen sezi wè sa, magi isi yo pa menm jan avèk magi Ayiti. Magi Ayiti yon sèl sifi pou fè manje a vrèman nwa, men magi isi a yo, m pa konprann yo menm. M pa konn sa k fè manje a pa nwa jan l ta sipoze nwa. Ok, la n te fin mete, li pral ban m lave bagay yo pou nou mete yo nan chodyè an. N ap met, n ap mare ten, nou pral mete yon ti piman bouyi ladan l. Apre sa, nou pike jiwòf nan piman dous la pou jiwòf lan pa rete nan diri an, pou l pa gaye nan diri an, nou pral mete nan ladan li. La nou konnen nou pa manje magi, nou mete yon seri de ti bagay jis pou bay manje a plis gou, pou fè l pi cho, paske nou pa manje magi, men nou itilize lòt bagay pou bay manje a gou. La li ap mete bè, wow, li mete bè. Li mete bè nan manje a. Nou pral kite dlo diri an bouyi pou nou ka mete diri an. Apre, nou pral rantre nan lanbi a. Kounye a, nou pral fè sòs lanbi a. An nou swiv kòman sa te ye ansanm avèk lanbi a. La se, lanbi a gentan, nou gentan desann li, li tranpe, nou kite l, nou tranpe l, nou mete l nan asid pou yon 30 minit konsa, pou asid la antre ladan l, pou epis la rantre ladan l. Epi nou pral fè sòs la. Sa se li menm ankò ki te ansanm avèk mwen. Nou pa t mete lwil. Nou mete yon ti bè fonn epi nou pral kite lanbi a fè yon ti fri nan bè an. Nou pa t, se konsa nou fè li, nou pa fè li ansanm avèk lwil ditou, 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 ok. Kidonk lanbi a pa t wè a lwil menm. La ou ka remake, sa se mwen menm ki t ap pale ansanm avèk li, nou ka wè dwèt mwen pase. La li ap bagay bè lan pou li ka mete lanbi an. La, sa se lanbi a, nou ka remake, m te di nou li tranpe. La, l ap mete lanbi a, li pral kite lanbi a fè yon ti fri nan bè lan. Epi, apre sa, pou nou kontinye avèk sòs la. Ok, la li fè yon ti brase li nan bè lan. Apre sa, li pral kite li repoze pou yon ti tan, yon 3, 4 minit nan bè lan. Epi, apre sa, li pral finalize sòs lan. Wow, manje a te vrèman bon. Chak m ap gade, regade videyo an, mwen santi m ta manje manje ankò. Ok, la, sa se li menm ki pral, ki toujou ap brase li. Kounye a, li mete yon ti pat tomat tou piti nan sòs lan. Li pral kite li fri. Apre sa, mwen te di nou se ak dlo lanbi a nou pral fè sòs la. Paske nou p ap fè twòp sòs, n ap asire nou sòs nou epè. Epi nan bòl nou te tranpe l la, nou mete yon ti dlo tou piti ladan li. Nan epis la, nou vide li nan lanbi a. Sa se dlo lanbi a. Jan nou ka remake, sa se dlo a. Epi tou piti, nou pral pase yon ti dlo ki te gen epis la, l ap vide li ladan li, ok. Epi se konsa manje a te fèt, nou te fè manje a de jodi an, wow! Se te yon plezi pou mwen fè manje ansanm avèk li, paske li, anfen. Sa se diri an, nou ka remake. Jan m te di nou, mwen renmen diri ansanm avèk anpil pwa. Nou ka remake chak mwen pase kiyè lan, pwa yo vin jwenn mwen. Se konsa m renmen diri, ok. Sa se mwen menm ki t ap bay diri an fin seche, nou diminye dife an, epi la, mwen mete papye glase sou li. Poukisa? Paske nou te vle fè diri an grennen, grennen, grennen. Nou pa t mete kantite dlo nou te vle an, men nou t ap asire nou, nou kouvri li ak papye sa pou li te ka jwenn plis chalè, pou li ka kuit, ok. La, sa se mwen menm ki resi parèt kò mwen, m ap tcheke sou sòs lan pou li, paske nou te di nou se li ki sanse m te plis fokis la. M ap tcheke sou sòs lan, m ap gade kòman sa ye. Apre sa, manje a prèske bon, anfen. Nan yon ti tan ankò la, nou pral kòmanse manje, nou pral degiste sa nou fè a. Nou ka remake sa, tout bagay prèske bon, prèske prè. E m bliye pou m te di nou sa, nou te mete nwa tou nan lanbi a. Nou te mete nwa nan lanbi a, sa se nou menm k ap mete, lè lanbi a te prèske prè, nou vide nwa la, paske nwa la te gentan kuit. Li te gentan kuit deja, epi nou vide nwa la sou lanbi a, nou kite l fè yon ti bouyi tou piti, epi baton chokola. Sa se diri an, ok, ki kuit byen grennen jan nou te vle l la. Men manje a, ok, sa se manje a sa. Nou remake sa se pa m nan. M t ap montre nou sa, m te pral kòmanse goute li. Nou ka remake ke m pa manje, m pa pran anpil, ok. M pa pran anpil diri paske diri an ouvè mwen, li fè mwen, bon, m pa vle twò gwo, m pa al fò sou manje a. Pa bliye, mezanmi, pou ede m kontinye travay la, pa bliye abòne, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, sa ap ankouraje nou anpil. N ap wè pwochènman nan yon lòt.